Besti lage, Besti lage, li anfòm, l ap dòmi, li repoze, li benyen, li te fè yon pase, li te fè yon pase la, nan TikTok la, li pa rete. Besti lage, Besti deyò, nou mèt relax, Besti a pran lari, aplikasyon deyò, djaz la lage. Ok? So, nan menm ribrik pote plent lan, mwen swete nou trè be careful. Premyèman, etanke gay nan peyi Lèzetazini, yon moun w ap viv Ozetazini, be careful ansanm avèk, paske m pral trè pridan ansanm avèk nou, m ap trè pridan ansanm avèk nou, pli pridan avèk nou, e gen de bagay m te lese pase pou nou, m pral fè swivi ansanm avèk yo. Be careful. Premyèman, de seri de blogè, depi w ap viv Ozetazini, w ap fè difamasyon sou mwen, ou pran foto m mete nan background ou. Depi sa w di a deranje m, li fè m mal, li fè m tris, m ap rele w nan leta. Sa fè 1. Yon moun, ou viv Ozetazini, w ap fè difamasyon sou mwen. Apati de aswè la, nenpòt moun ki ouvri bouch li, k ap viv Ozetazini, ki fè difamasyon sou mwen, ki fè manti sou mwen, ki di yon pawòl pou fè manti sou mwen, depi w pa gen prèv, m ap rele w lajistis. Lè n ap pran pòz n ap trase egzanp lan, tout djòlbòkè, komokyèl etero parèy nou yo, nou pa janm trase egzanp sou yo. Paske 10 milyon de fanm ki sibi vyolans la, ki sibi diskriminasyon, ki sibi tout bagay nan Etazini, nou pa janm fè anyen. Gon moun ki di you next. Anvan mwen you next la cheri, m p ap kite w wè fiti mwen. Ou p ap ka wè fiti m. Nenpòt moun ki fè difamasyon, mwen wè yon videyo ki tonbe, mwen tonbe sou li. M ap mennen rechèch, moun nan ap viv Ozetazini, m ap fè w bay prèv de sa w di a. E konsa n ap jwe l, n ap jwe, n ap jwe di, n ap jwe mò rèd, m pral jwe mò rèd ansanm avèk nou tout. Nenpòt moun k ap viv Ozetazini, ki fè yon videyo, ou mansyone non m, ou mete foto m nan background ou, w ap mansyone non m, w ap fè difamasyon, w ap fè manti, ou pa gen prèv de sa w di a, m ap tradui w lajistis. Yes. M ap tradui w lajistis. Yon blogè, yon videyo pa konsène m, ou pran vizaj mwen ou mete ladan l, kote w kache dèyè paj la ou pa montre vizaj ou a, m ap fè yo jwenn pa non w, m ap fè yo jwenn vizaj ou dèyè paj la. M ap fè nou respekte moun. Kòm n ap trase egzanp, se Ozetazini Damerik n ap viv, tout moun gen aksè a yon avoka, m ap fè nou aprann respekte moun. Yes. E medam k ap soufri difamasyon, medam k ap soufri maltretans. Gen yon madam la, Depi tout lavi l sou TikTok. Yo pibliye tout voice li, tout mesaj li, tout nidite l pran lari. Pa gon jistisye k ka sove madam sa oh! Kòm s on etero, nou p ap fè anyen. Si e t on masisi, sa t ap trè oserye. Paske des homophobes seraient fâchés et énervés. Gon madam la, gon madam la ki sibi anpil vyolans nan TikTok la la. Ou konprann sa m di w la? Gon madam ki sibi anpil vyolans nan TikTok la la. Nou p ap di anyen pou li? Gon madam la ki sibi anpil vyolans nan TikTok la la. Nou p ap di anyen pou li? Hein? Egzakteman.